Zanmi yo kòman nou ye? Se pa fatige. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou pou moutre kòman pou monetize videyo ou genyen sou chanèl YouTube ou. Li trè fasil, mete anpil atansyon avèk videyo a. An pasan mwen gen zanmi m sa ki te fè yon kòmantè, li di m pa fatige kòman ou fè monetize videyo ou yo, m ap tann repons ou. Zanmi kòman ou ye? Efektivman, m te konn monetize videyo m yo sou laptop, men byen lontan, m pa fè l sou laptop ankò, m fè l sou telefòn. Premyeman, kisa w gen pou fè? Ou antre sou Play Store. Lè w antre sou Play Store, ou telechaje YouTube Studio. Mwen menm kòm dabitid nou gen sou telefòn nou deja, nou antre sou li. Lè nou antre sou li, efektivman, w ap antre sou videyo ou bezwen monetize a. Lè w antre sou videyo ou bezwen monetize a, entèfas la parèt konsa, ou gade nan mitan la, nan imaj la, w ap wè ti sin sa ki fèt an sin kreyon an, ou tape men w sou li. Lè w antre sou li, entèfas la parèt konsa. Lè w desann anba la, w ap wè la ki make desactivado, ou tape men w sou li. Lè w tape men w sou li, ou vini la nan ti pwen sa la, ou antre sou li. Lè w antre sou li, epi li parèt anba la, la li di w aktive. Epi ou aktive l. Lè ou fin aktive l, ou fè yon ti retounen, men pa bliye, l ap ba w aksè anlè la pou ou salva. Salva ki vle di anrejistre. Sa pral depan sou ki lang telefòn ou an ye. Mwen menm pa m nan se sou pòtigè li, m salva. Salva ki vle di anrejistre. Depi ou fin anrejistre l, ou mèt kwè m, m asire w, videyo a deja monetize. Pafwa videyo konn pa monetize, sa pral depan de son ou itilize anba videyo a. Pa bliye pou ou pataje l voye ba yon zanmi w ou konnen ki nan nesesite videyo sa. Se videyo sa mwen te pote pou ou pandan jounen an, m pa t ka pa fè w repons. Ale zanmi m. A la pwochèn.